24 sou 24 pou kestyon pèmi kondwi. Men pran moto voye bay OAVCT pou l fè kisa lajan? Dayè pa gen yon palman k fè bidjè. Pa gen yon bidjè pou repiblik la. Bon Gonayiv sa ta pa ka ranmase. Lajan sa yo lè yo moute Pòtoprens. Lè lajan sa moute Pòtoprens, kisa l pral fè? Jounen jodi a nou di 2 bagay. Mèkredi, se yon mouvman nou lanse k pap kanpe. Mesye m pral di nou yon bagay. Disi lendi, tout nèg kanpe, menm jan nèg opozisyon yo te konn kanpe ap bloke peyi, jodi a se yo menm ankò ki fin dakò. M ap di n sa, nou gen 700 machin ki te kraze, boule, nèg yo te fè nou fè defisi sa. Nou gen prè de 10 000 motosiklèt nèg yo te kraze, boule, bilan nou te bay li deja nan fè manifestasyon. Jodi a nèg sa yo pran pouvwa a, se sou do nèg taksi moto lapolis ap pran pote ba yo AVCT a DGI pou ranmase lajan pote Pòtoprens. Ote jou m al DGI, m ap gade tenm paspò, se kòlèt pou nèg genyen pou achte yon tenm paspò. Lajan ap sot Gonayiv. Yon motosiklèt yo pran 110 dola ameriken pou yo dedwane l. Lajan ap moute Pòtoprens. Kat telefòn, y ap pran lajan. Pèmi kondwi, y ap pran lajan. Asirans, plak, tout bagay nèt. Bon mesye, pou nou dakò menm fatra a. Mesye, 3 bagay. Mèkredi n ap nan lari a pou nou netwaye vil Gonayiv. N ap netwaye vil Gonayiv. N ap pral debake fatra nan mèri a, paske lamèri pa ka deplase, n ap pot fatra ba li. Tout nèg, jan w wè manifestasyon fèt maten an, tout nèg ki gen sak fatra, flanke li nan mouda moto a, vide l devan mèri a. Tout nèg ki gen sak fatra, ponyen, bale fatra, panye fatra, sak fatra, paske nèg yo gon ti pwoblèm deplasman, ou konprann bagay la? Paske se konsa leta ye, ou konprann, gen ti pwoblèm deplasman. Kite m di w ti bagay de lapolis, lapolis gon solidarite. Ou wè si yon polisye an difikilte l al rele komisarya, w ap wè moto, machin se adwat agoch, men depi se ou k rele, monchè gon ti pwoblèm gaz la, fon ti tann. Ou konn sa k pase, sè ke gon lantè. Ah, konn pa gen mwayen vre mesye, mwen menm nan sistèm nan ou konn bagay. M p ap defann lapolis. Men, lòske se yon polisye k an difikilte, frè m, nèg yo ki te pran gaz, yo pran zam. E se nòmal, si anndan sendika taksi moto a, nou pa ta kite 1000 goud fè n ap pran lari, fè grimas pou politisyen, nou t ap fò menm jan enstitisyon lapolis la. Yo gen yon espri de solidarite depi se frè dam yo ki an sitiyasyon difisil. Mesye, m pral di n sa, pa kite nèg itilize nou. M ap di n dènye bagay sa pou m fini. Pa gen yon nèg taksi moto la, depi l malad yon kote l ap jwenn yon asirans vin ede l. Sepandan, sepandan, m pwofite mikwo sa, si yon nèg ki te pran lari an la jodi a ou mouri, ou byen mouri se pa yon mò gratis, paske ou t ap defann yon bagay. Lè w mouri, w ap defann yon bagay, yo rele sa se yon mò itil. Arete, mete nan prizon, pase nan televizyon, paske komès gaz la, se yon komès de kriminalite, se menm jan yon dilè k ap vann dwòg, se menm jan avè yon nèg k ap vann zam, se yon komès k ap fè, fò ta di se lè y ap fè trafik dògàn. Mesye, m ap di n, lapolis, li klè, nou pa gen pwoblèm. Nou mande tout ponpis yo ke an ijans, le commissaire du gouvernement, le délégué départemental, lapolis, lamèri, fè yon rankont an ijans, prese prese. Si gaz la pa disponib, nou p ap boule ponp, nou p ap kraze, nou p ap brize, men n ap fèmen lavil de Gonayiv pou nou di 900 milyon dola ameriken soti nan rezèv Bank Santral la. Ki kote gaz sa a ye? E mesye m pral di n, manifestasyon sa rive posib maten an. Se nèg nan taksi moto a k ap vann gaz ki di yo p ap vann gaz ankò. Paske gaz pa rive nan ponp isi, men gaz la sot Pòtoprens. Depi nan wout, nèg yo vann gaz la a 60 dola. Li pa rive. Yo lage 1000 galon nan yon ponp. Ou konprann? Epi nèg taksi moto, machin boure, talè l fini. M pa kwè Gonayiv ta dwe gen jan de kriminèl sa yo. Mesye, moun galon. M di sa, jodi a Gonayiv an dèy. Mesye, se dènye mesaj la. Mesye, n p ap kanpe. Tande radyo, n ap fè flayèz, n ap pran lari, nou p ap kanpe jiskaske nou jwenn satisfaksyon, jiskaske revandikasyon nou abouti. Tout nèg rantre lakay nou, pa fè dezòd, batay la ap kontinye. Lendi n ap nan lari a, madi, mèkredi n ap netwaye vil Gonayiv. Mèsi.